Welcome, families of Delight and the Light Ministry, where hope, healing, and honor flourish, and where we continue walking from grace to greater glory together. I'm Dr. Aurore Victoire François, and today we continue week 2 of our restoration journey together through prayer, God's word, and the power of His presence. Today is Monday, our day of physical and personal restoration. Today we are praying for healing, renewed strength, renewed peace, and restoration in every area of our personal lives. Be encouraged today. God still heals, He still hears, He still strengthens, and He still restores us completely. Life can affect us physically, emotionally, mentally, and personally. Stress, grief, exhaustion, disappointment, illness, pressure, and difficult season can slowly drain our strength. Sometimes we continue helping others while silently carrying our own pain. Sometimes we smile outwardly while feeling weary inwardly. But 3 John 1 verse 2 says that God desires for us to prosper in every way and walk in health and wholeness. God cares about every part of our lives. He cares about our health. He cares about our rest. He cares about our minds, our emotions, our family, and our daily burdens. Restoration is not only spiritual. God also desires to restore strength, balance, peace, and wholeness in our personal lives. No wounds is hidden from God. No burden is too heavy for him. No season of weakness is beyond his willing power. Have we been physically or emotionally exhausted? Have pressure and responsibility drained our strength? Have we neglected our rest, healing, or personal renewal? Today, God is inviting us to slow down and trust him again. His grace still heals. His presence still strengthens. His peace still restores. Father, we honor you today. You are our healer, our refuge, and our strength. You are faithful, compassionate, and full of mercy. Thank you for sustaining us even through difficult season. Embrace. We want to embrace your will. We want to embrace you today in our bodies, our minds, our hearts, and personal lives. Teach us to walk in wisdom, balance, discipline, and peace. Help us to trust you with every area of our well-being. Father, we ask according to your heart before we ask from your hands. Restore our strength, heal our wounds, renew our minds and emotions, bring peace to our families and stability to our lives. Help us walk in wholeness according to your perfect will. Lord, we repent today for worry, neglect, unhealthy habits, fear, anxiety, and trying to carry burdens without you. Forgive us for the moments we depend more on our own strength than on you. Today we release stress, heaviness, exhaustion, and every hidden burden into your hands. Father, we choose to trust your deliverance with joy, even before we see complete healing. We will praise you. We believe you are restoring our strength, renewing our peace, and healing every wounded area of our lives. We praise you and thank you in the matchless name of Jesus Christ, our Savior and Lord. Amen. Today I declare that God is restoring you, my friend, restoring your strength and family lives. Our bodies will recover. Amen. Our minds will find peace in the name of Jesus Christ. Our hearts will be renewed by the blood of Jesus Christ. Our families will walk in healing and balance. We will not be overcome by fear, exhaustion, or discouragement. And together, we will continue to pray bold, walk by faith, and trust the God who restores. Thank you for joining today's prayer and devotion. Please share this encouragement with someone who needs restoration today. God loves you, and so do I. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you will dwell in the house of the Lord forever and forever. See you tomorrow, 7 a.m. sharp. And may you continue to walk from grace to greater glory. Byenveni fanmi Delight and the Light Ministère yo, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri, epi kote nou kontinye mache ansanm soti nan gras rive nan pi gwo glwa. Mwen se Doktè Aurore Victoire François e jodi a nou kontinye avèk semèn nimewo 2 nan vwayaj retablisman nou ansanm atravè lapriyè, pawòl Bondye e pouvwa prezans li. Jodi a se lendi, jou retablisman fizik ak pèsonèl nou an, kote n ap chèche restorasyon. Jodi a nou priye pou gerizon, fòs pou fòs nou renouvle, pou lapè renouvle, pou retablisman nan tout domèn lavi nou e lavi pèsonèl nou. Pran kouraj jodi a, zanmi m, fanmi m, Bondye toujou geri. A wi, Bondye toujou bay fòs, Bondye toujou retabli nou nèt. Lavi kapab afekte nou fizikman, emosyonèlman, mantalman ak pèsonèlman. Strès, lapenn, fatig, desepsyon, maladi, presyon ak sezon difisil kapab diminye fòs nou ti kras pa ti kras. Pafwa nou kontinye ede lòt moun pandan n ap pote pwòp doulè pa nou an silans. Pafwa nou souri deyò pandan nou santi nou fatige anndan. Men 3 Jan 1 vèsè 2 fè nou sonje Bondye vle nou pou nou pwospere nan tout domèn epi pou nou viv nan lasante ak totalite. Bondye enterese nan tout aspè lavi nou. Li enterese nan sante nou, li enterese nan repo nou, li enterese nan panse nou, amèn, nan emosyon nou, nan fanmi n, ak chay nou chak genyen. Retablisman pa sèlman espirityèl, Bondye vle retabli fòs, ekilib nou, lapè ak totalite nan lavi pèsonèl nou tou. Pa gen blesi Bondye pa wè. Pa gen chay ki twò lou pou li. Amèn. Pa gen sezon feblès ki depase pouvwa gerizon li. Èske n santi nou fatige fizikman oswa emosyonèlman? Èske presyon ak responsablite lavi fin vide fòs nou? Èske nou neglije repo, gerizon oswa renouvèlman pèsonèl nou? Jodi a, Bondye ap envite nou ralanti, fè yon ti ralanti, epi fè li konfyans ankò. Gras li toujou geri, prezans li toujou bay fòs, lapè li toujou retabli. An nou priye. Papa, nou onore w jodi a, ou se le grand guérisseur, le docteur par excellence, ou se refij nou, ou se fòs nou, ou se wòch nou, ou fidèl, ou konpasyonan, ou plen mizèrikòd. Mèsi paske ou soutni nou, menm nan sezon difisil nou la, ou pa janm kite nou. Seyè, nou etabli volonte w, wi, jodi a nan lavi nou ankò. Nou vle fè sa toutan, nan lespri nou, nan kè nou, nan lavi pèsonèl nou. Aprann nou mache nan sajès ak ekilib, disiplin, lapè. Ede nou fè w konfyans nan tout domèn byennèt nou. Papa, nou adrese bezwen nou yo daprè kè ou, daprè sa ou vle, les choses spirituelles, e answit bagay nou bezwen pou nou viv lavi de tous les jours. Retabli fòs nou, Seyè, geri nou. Geri blesi nou, renouvle panse nou ak emosyon nou yo, Seyè. Pote lapè nan fanmi nou yo ak estabilite nan lavi nou. Ede nou mache nan totalite daprè volonte w. E Seyè, nou repanti jodi a pou enkyetid, neglijans, move abitid, laperèz, enkyetid ak tantativ pou pote chay nou san ou menm. Padone nou pou moman nou te konn konte sou pwòp fòs nou oubyen konte sou lòt moun. Jodi a nou relache tout bagay sa yo, tout chay sa yo, tout fatig sa yo, tout baryè sa yo, ak tout fado yo. Nou lage yo nan men w, souple, Papa. E tanpri, Seyè, nou chwazi pou nou tann delivrans ou avèk lajwa. Ban nou lajwa, ede nou, ban nou plis espwa. Kenbe men nou, Seyè, pou nou rive, pou nou rete pre w. Menm avan nou fè gerizon, ou fè gerizon total yo, nou pral fè w lwanj, n ap kontinye louwe w, paske tu es digne d'admirer. Nou kwè w ap retabli fòs nou, retabli lapè nou e geri nou. Nou priye w konsa dans le nom précieux de Jésus-Christ. E jodi a, mwen deklare Bondye ap retabli fòs nou epi geri lavi nou. Kòm nou pral reprann fòs nou, menm jan a malfini yo, n a vole pli wo, menm jan l pwomèt nou nan Ezayi 40, 31. Panse nou pral jwenn lapè, kè nou pral renouvle, amèn. Fanmi nou pral mache nan gerizon avèk ekilib. Nou p ap kite laperèz, fatig oswa dekourajman kraze nou. E ansanm, nou pral kontinye priye avèk odas, mache dan lafwa. Mèsi paske nou te patisipe nan lapriyè avèk devosyon jodi a. Tanpri, pataje ankourajman sa yo ak yon lòt moun ki bezwen retablisman jodi a, ki bezwen ankourajman. Bondye renmen nou e m renmen nou tou. Oui, le bonheur et la grâce vous accompagneront tous les jours de votre vie et vous habiterez dans la maison du Seigneur pour toujours. Kontinye priye avèk odas. Mache fèm dans le Seigneur. À demain, si Dieu veut, 7 heures du matin. Ebyen, ke Bondye beni nou.